Hello, bonswa, bonswa, kòman nou ye guys, kòman nou ye? Se zanmi w Natou jodi an la ki vini avèk yon ti videyo pou nou guys. Mwen pral montre nou jan m fè yon ti bouyon trè senp, kisa mwen pran, mwen fè yon ti bouyon trè senp. Nou konnen jodi an se samdi guys, nou konprann? Jodi a se samdi, so m te deside, paske mwen off, mwen lakay lan jodi a m pa travay, m te deside pou m te fè yon ti bouyon trè senp, vrèman gou, trè alèz guys. Ok, kisa m te bezwen m itilize m fè bouyon sa? Nou wè, sa se pèsi, piman pike avèk jiwòf, sa se yon ti piman dous, sa se ti piman dous, ok, piman dous wouj, jòn, vè, ok, sa se kawòt lan, sa se yon ti kreson, sa se yon ti pwa. Mwen renmen pwa sa anpil, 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 guys. Mwen renmen pwa sa anpil, li vrèman gou. Lè mwen menm, mwen renmen lè m ap kraze l anba dan. Men ki vyann mwen te itilize pou m te fè ti bouyon an, se yon ti vyann bèf pur. M pa t jwenn zo pou m te mete ladan l, m achte yon ti vyann bèf pur. Nou kapab wè, mwen gentan fin netwaye ti vyann nan, mwen mete l nan sitwon, asid li ladan l byen pwòp, men mwen mete yon lòt ti bagay, yon lòt krab ladan l. Mwen menm mwen rele l krab paske mwen pa fin konnen non l. Mwen netwaye li avèk sitwon vinèg ladan li tou. Sa li menm, sa se, m pa konnen non li tou non guys, m pa konnen non sa. Men si nou wè m fè bouyon timoun, mwen pa mete bagay sa nan bouyon an, bon, konnen mesye a p ap bwè bouyon an, mesye Kiki. Nou deja konn kiyès guys. Ok, sa mwen te fè ankò, sa se yon bwat mamit espinach, mwen itilize 2 pou m mete ladan l. Sa se bè, sa se yon epis pou mwen mete nan ti vyann nan, yon ti sizenn, sa se yon lòt ankò pou mwen tou toufe vyann nan. Sa nou kapab wè, sa se epis blende, sa se yon ti magi poud, sa se sèl, sa li menm nou wè se bè. Men kote mwen menm, mwen toujou, tout vyann m ap fè, m toujou chode l. Kisa mwen mete ladan l pou m chode l? E m toujou kite dlo yo byen bouyi. Mwen toujou mete pèsi avèk sitwon nan dlo a pou li byen, byen, byen. Ok guys, sa se yon ti pwav. Mwen mete yon ti kal pwav ladan li tou. You know. Kounye a la guys, nou pral sizonnen vyann nan avèk men nou. Ok? Lè w fè manje w avèk men w, li vrèman bon. Nou wè. Wow. Vyann nan santi bon. Ok. Ok guys. Byen sizonnen li. Nou kapab wè. An pran sitwon, baby. Ok. Sa se yon sitwon, guys. Kounye a, mwen pral koupe li pou m mete yon ti asid sitwon ladan. Kounye a la, pou li byen kwit avèk asid li. Kouto file yon la, baby. Ok. Yes. Ah, kouto a pa file menm. Ok. Nou kapab wè, mwen mete yon ti asid ladan. Kounye a, sa m pral fè, guys. Sa se vyann nan, guys. Sa se vyann nan ki fin byen tranpe avèk asid li, tout bagay ladan, epis li, everything. Tout bagay ladan. Kounye a, sa m pral fè la, guys. Kounye a, m te gentan lave pwa. Kounye a, m ap mete pwa yo sou li. M ap tou toufe li avèk tout bagay sa yo. Epi just kon sa se, m te gentan lave li, sa se kreson an, ok. M tou toufe li avèk tout engredyan yo nèt, kreson li, tout bagay. Mwen gen moun ki fè bouyon, yo mete kreson an bouyi nan bouyon an, nan dlo frèt la. Mwen menm m pa fè l konsa. Kisa m fè? Ok, mwen koupe, mwen ouvri li, mwen fouye pèsi a nan mitan li. Ok, mwen mete piman nan mitan l. Ok, sa se. piman wouj yo, mwen mete yo sou li. Nou konnen lè la pral kwit, li pral fonn, mwen mete yo konsa la. Epi pou vyann nan gen bon gou, bon asid. Kounye a la guys, lè ou fin tranpe vyann ou bèl konsa, lè ou fin tranpe vyann nan bèl konsa guys, kounye a vyann ou vrèman, vrèman, vrèman gou lè w mete li nan bouyon. Ok, sa se yon ti bè, mwen ouvri vyann nan, mwen mete li ladan. Nou konprann? M ap mete yon lòt ti kal ankò paske mwen pa mete lwil nan li pou lwil pa moute sou bouyon an. Nou konnen menm si se vyann bèf, bagay sa yo toujou ap gen ti lwil k ap moute. Nou wè? Ok guys. Nou wè? So, vyann mwen fin prepare la. Kounye a m pral clean chodyè an. Ok. M ap clean chodyè an pou mwen al toufe vyann nan. Yes guys. Kounye a, nou pral deplase vyann nou, nou pral mete li sou dife. Se konsa nou prepare pou nou fè bouyon nou lè n ap fè bouyon. Ok guys? Tout moun fè bouyon yo yon jan, tout moun fè manje yo yon fason. Men, mwen menm, se fason sa mwen fè manje m paske lè m fè manje, mesye a koupe dwèt. Ok guys, ciao! Ok guys, jan nou kapab wè la, sa se rès engredyan pou bouyon yo, jan m t ap di nou an. Ok, sa se mayi, mwen mete bannann, sa se yon ti yanm wouj, ti yanm jòn, sa se, kòman? Sa se tayo, sa se yon ti tayo, sa se farin pou mwen al woule pou mwen mete nan bouyon an. Se pa anpil, paske timoun mwen yo tèlman renmen bwè, mwen menm m pa tèlman renmen, men Kiki pa renmen. Timoun mwen yo, Josh avèk Rose, se bagay sa yo, yo renmen diri blan, yo renmen bòy. So, jan m te montre nou an, sa se ti kawòt lan, sa se lòt ti, lòt bagay yo m potko mete. Paske nou deja konnen espinach sa, li deja tou kwit, li deja tou prepare. Mwen pa t ka al mete l bouyi ansanm avèk vyann nan ankò. Sa vle di m pa t ap jwenn li menm nan vyann nan paske nou deja konnen li deja tou prepare. So, se lè bouyon an prèske kwit nèt. Kounya la guys, m ap ouvri li pou m te mete li nan bouyon an. Ok guys, sa se tout sa nou wè mwen te bezwen pou sa se kote, sa se kivèt mwen pral kale, kale viv yo, yanm nan, bannann nan pou m al lave yo avèk sitwon byen pwòp pou m mete yo nan bouyon an guys. Nou kapab wè sa se kastòl lan, nou wè dlo a, sa se dlo mwen mete, dlo a kòmanse, m pa t mete dlo frèt. M toujou itilize dlo cho pou mwen fè manje, pase tanke dlo frèt, sa se dlo, sa se kastòl m ay fè bouyon an, paske mwen pa t, m pa fè anpil, anpil, anpil bouyon, nou konnen nou pa anpil, se nou 4 sèl. So, mwen mete pou m al fè bouyon an. Sa se vyann nan k ap bouyi lòt bò a, nou kapab wè jan m te toufe li, m te mete tout bagay li ladan l, sa se vyann nan k ap bouyi. Guys, an nou swiv ansanm avèk mwen, m pral kale bannann nan avèk tayo yanm nan. M ap mande ou menm guys ki poko abòne sou chanèl lan, pa bliye abòne sou chanèl lan, pa bliye pataje chanèl la avèk yon zanmi w, pa bliye share, comment and like. Si nou pa renmen yon bagay, nou kapab toujou ekri l anba videyo a pou nou di m kisa nou pa renmen. Si nou renmen l, nou kapab di m kisa nou renmen nan videyo a pou nou ban m yon like. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye pase sou chanèl la, envite yon zanmi w pou abòne avèk chanèl lan guys. Se te zanmi w Nathou and Kiki. Ou pap regrèt paske ou antre nan fanmiy sa guys. Ou pap pèdi sa. Toujou sipòte nou. Ou menm tou ki gitan abòne avèk chanèl la, m di w yon gran mèsi paske ou gitan abòne avèk chanèl la, ou sipòte nou avèk chanèl la guys. So m di nou yon gran mèsi. Ok, an nou swiv ansanm avèk mwen. Mwen pral kale yanm nan, bannann, bagay sa yo, epi m pral woule farin nan. An nou swiv ansanm avèk mwen guys. Let's go. Jan nou kapab wè a la guys, se konsa vyann nan te sòti pou m al mete li nan bouyon an. Nou kapab wè sa se bouyon an ki ap bouyi lòt bò an la. Nou kapab wè mwen still poko mete kawòt lan. Sa se farin nan, mwen gentan fin woule farin nan. Sa se yanm, bannann, kiyè tayo a. Mwen gentan fin kale, kounye a mwen mete li nan dlo. Kounye a m te mete sitwon ladan l pou te retire kras glise yo ladan l pou yo pa t glise. Kounye a nou kapab wè, mwen gentan fin kale yo. Kounye a la, mwen pral mete farin nan, kawòt la ansanm avèk tout bagay sa yo bouyi. Kounye a, si nou kapab wè, n ap wè yon lòt bagay k ap bouyi. M te moutre nou se mayi a, paske nou konnen mayi yo pa pran tan pou kuit, but m te mete li paske nou konnen se mayi li ye. M pa vle pou l ta deranje timoun yo, paske timoun yo renmen mayi tou. Sa se mayi a. Ou menm tou, guys, ou wè, waw, vyann nan bèl. Se konsa vyann nan te sòti, guys. Nou wè vyann nan la. Ou menm ki ta renmen fè ti manje w konsa, fè ti bouyon w konsa pou pa nan tèt kraze, pou pa nan tchwe kò w, pou prepare bouyon, pou w ap al mele tout engredyan yo ansanm. Sa vle di w pa pèdi vitamin nan, ou pa pèdi anyen, menm si w bouyi vyann nan apa ansanm avèk tout legim nan, tout bagay, tout fèy yo nan li ansanm. Ou still pa pèdi anyen, paske still vyann nan antre, tou de, ni vyann nan ni legim nan, tou le de vin mele ansanm, sa vle di ou pa pèdi anyen, ok. Kounya lè bouyon w fin, viv ou fin kwit, ou gen enpresyon viv ou fin kwit, tout bagay yo fin kwit, kounya ou pral leve bouyi, ou pral leve vyann nan avèk tout legim nan, kounya tout bagay sa yo, ou pral mete yo nan bouyon an. Epi kounya ou pral chèche taste bouyon w, guys. Ou menm tou, m ap toujou kapab di nou sa, guys, pase abòne sou chanèl la, pase subscribe sou chanèl la pou envite yon zanmi w sou chanèl la. Se zanmi w Natou, la famille Natou. Ou p ap regrèt ke ou te nan fanmi nou, ou p ap regrèt ke ou te antre nan fanmi Natou and Kiki a, guys. Pa bliye, pa bliye fè sa pou mwen, guys. Ok? An nou swiv ansanm avèk mwen, m pral mete farin boy la nan bouyon. An nou swiv ansanm avèk mwen pou nou gade, guys. Let's go.